Hello la team, kijan nou ye? Jodi a nou pral pale nou de jèn fi sa, bèl jèn dam sa, ke mwen pap bay vrè non li, men nou konnen li, kèk moun ki konnen l konnen l sou non Sweet Poussy ki ap domine Facebook la. Sweet Poussy se yon jèn fi kap viv Sendomeng, men sa Sweet Poussy ap regle, Sweet Poussy bloke ni Facebook, ni Instagram. Sweet Poussy fè yon bagay nan Instagram avan yè, mwen sezi, m pako janm wè yon bagay konsa. So mwen pral kite ou, m pral ba w ti enfòmasyon tou piti de sa m konnen. E Sweet Poussy fè konnen HMI la bezwen jan de fanm tankou l k ap fè bagay sa yo. Sweet Poussy di w li menm, se pati entim li, li vin pwomote. E l pwomote l, li montre w tout bagay. M ap kite w avèk intro a epi m ap vini avèk plis esplikasyon. Fame Studio. It's magic, baby. Dèfwa menm konn rive panse ou pa ka ofri anyen. Koz ou manke konfyans nan tèt ou. Bondye bay chak moun yon talan. Se ou k pou eksplwatel. Ya, Sweet Poussy se yon jèn fi k ap viv Sendomeng, se yon jèn ayisyèn k ap viv Sendomeng ki deside pou yon mwa, pou yon rezon, pou yon lòt rezon, e vann, m pa di vann, deside fè dè choz avèk pati entim li, avèk kò l, paske li pa fè l pou lajan, li fè li lè l live, majorite fwa nou wè li fè li lè li live. So, Sweet Poussy di konsa li ap fè tout sa l ap fè yo paske li bezwen voye kòb pou manman li Ayiti, se sa k fè li fè tout sa yo nou wè l ap fè la. So, avanyè mwen te sou Instagram, mwen t ap chache, m pa konn sa m t ap chache, mwen tonbe sou yon live. Lè mwen gade, mwen wè se yon ayisyèn k ap danse tou nu, prèske tou nu. So, lè mwen prete atansyon, mwen tèlman gen moun anba live la, mwen rete, mwen sezi wè Sweet Poussy ki se dam sa n ap gade la, li fè bagay live avèk yon nèg pandan l ap fè live la. Mwen sezi! Se premye fwa m wè yon bagay konsa. M di, kiyès dam sa? Paske mwen pa konnen l epi l se yon ayisyèn, li fè bagay live. So, mwen kouri al sou Facebook, mwen tape Sweet Poussy, mwen jwenn non, bon non l, mwen p ap di bon non l, ou menm pa kiryozite, si w vle al tcheke, w ap wè bon non l. So, li fè bagay live. Mwen, ou konn wè, gen de fim, li fè sa ou pa ka wè nan fim. Paske gen de fim, gen de pati entim, gen de bagay yo pral montre w nan fim nan, yo bouche l. Sweet Poussy pa bouche bagay lan, li fè l ou wè tout bagay, li pa bouche anyen nan kò l. Epi menm lè l ap fè live sou Facebook, mwen gen kèk ti bout videyo mwen pa mete paske mwen pè pou YouTube pa ban m pwoblèm. Men m gen de foto mwen screenshot pandan l ap fè tout sa l ap fè yo, mwen pè mete yo paske m pè pou YouTube pa ban m pwoblèm tèlman bagay la yo ayayay. Sa k t atire atansyon m, Sweet Poussy di nan live li a konsa ke HMI la bezwen jan de fanm tankou l, paske nan milye ayisyen an nou pa gen bagay sa, nou gen ameriken k ap fè l, nou gen dominiken k ap fè l, nou gen tout nasyon k ap fè l, nou menm nou pa gen ayisyèn ki ap fè l. Li menm li vin sou Facebook la, sou Instagram la, pran YouTube pou l moutre nou bagay yo klè. Ok, li di konsa moun ki pa konn wè cho fi ap fi live, moun ki pa konn wè moun k ap fè bagay live, li vin fè l li menm, li vin avè l nan milye ayisyen an. Anpil moun te kòmanse joure Sweet Poussy. Sweet Poussy di li fè sa pou l ka ede manman l Ayiti, paske manman li nan yon sitiyasyon, manman li nan pwoblèm Ayiti, se sa k fè li antre nan fè sa pou li ka ede fanmi li Ayiti. Sweet Poussy di l ap antre nan HMI la tou fe tou flam. Sweet Poussy di tout moun sou Facebook ap pwomote krèm, lòt bagay, li menm li vin pwomote pati entim ni. Les amours, lè l di w l vin pwomote pati entim ni an, se pa pale nan bouch. Sweet Poussy rete, m ap gade live Sweet Poussy, m sezi. Sweet Poussy rete jan w konnen w konnen, tout sa w ta renmen wè, tout sa w konn fè nan fènwa, anba dra, Sweet Poussy vini avè l, li fè l klè sou Instagram. So, mwen pa wè l fè. Nan live li mwen gade sou Facebook, lè m tonbe sou live li, mwen jis wè li rete avèk kilòt, avèk fo kòman rele nan men li, fo bagay nan men l, men live Instagram nan, Sweet Poussy fè bagay live, mwen sezi, m pa janm wè yon bagay konsa nan vi m. M pa janm. Nou sonje lè fi te fè fim Fanm Serat la, anpil Ayisyen t ap pale, bon sèt fwa si sa menm se te yon fim, sa se yon reyalite ke Sweet Poussy mete klè pou nou. Sweet Poussy domine Facebook la avèk Instagram. Se Ayisyèn pou le moman ki ap fè plis hit sou Instagram paske li rete jan yo konnen w konn fè l la, li pa pè pran yon gason pou li fè bagay live. Bon bagay sa k fè m sezi m pa janm fin sezi pou m yon Ayisyèn la viv Sendomeng. So Sweet Poussy fè tout Instagram li fè yon premye kont Instagram, lè l te premye fè bagay live sou Instagram nan yo te bloke l. Li fè yon lòt kont sou Instagram. So jan n ap gade la se bèl jèn dam sa. Èske mwen gen pou m jije m pa gen anyen pou m di so Sweet Poussy di l ap antre nan HMI la m ap tann mwen menm m ap tann Sweet Poussy pou m wè èske y ap ba Sweet Poussy okazyon antre nan HMI la paske Sweet Poussy di li vin pwomote pati entim li ok Sweet Poussy di konsa li menm se sa l pral l ap fè nèt l ap fè live kote l ap fè. Kote l ap fè bagay, l ap fè live kote l ap fè madi, li di l ap fè live tout bagay nou konnen lespri nou pa ta ka wè a je klè tankou ayisyen Sweet Poussy di l ap ekspoze yo ok e l pa bay manti paske li gentan ekspoze sa sou Instagram mwen pa bay vrèman non li men si nou tape Sweet Poussy sou Facebook nou pral wè vrèman non l paske li fè tout sa l ap fè yo avèk vrè non l. Vrè non l. Anpil moun ap joure Sweet Poussy. Sweet Poussy di se sitiyasyon ki fè l fè l, se pou l ka ede manman l ki Ayiti. Epi moun yo te di Sweet Poussy, manman w pa wè grimas w ap fè yo, paske se sa w ap fè yo la, si manman w wè yo lajan sa ap tiye manman w. Sweet Poussy te reponn li di, manman l pa gen ni Instagram, ni Facebook, so kite li vann. Epi sa k pi rèd la, gen nèg, gen Ayisyen k ap voye kat ba Sweet Poussy, Voye pin minit voye lajan pou pou sweet poussy ka fè ka fè live ok sweet poussy nan live li a sweet poussy di oh gen moun kap voye kòb ban mwen pou m achte pou m mete kat pou m fè live m pa ka fè live e anpil blablabla so sweet poussy te jwenn jwenn anpil kritik nou konnen sa men anba live sweet poussy depi sweet poussy live sou facebook yè map gade yon live sweet poussy sou facebook Tout sweet poussy bouche tout live tout moun ki te live sweet poussy kounye la se li menm kap fè pale de li sou Facebook la avèk sou Instagram. Dam nan fè bagay live oh my God m pa janm wè yon bagay konsa m konn ap gade de fim menm fim yo mwen wè yo bouche ti pati yo sweet poussy fè mwen sezi map gade live la sou Instagram mwen di eske sa m wè a se sa. Oh! Humm! Antouka Sweet Poussy di konsa, HMI lan bezwen jan de fanm tankou l yo lap vini ak bagay sa nan HMI la nap rete pou n wè. So Sweet Poussy se nouvo. 2020 an ipokrit anpil, 2020 an trèt wi, 2020 trèt. M tap pale 2019 mal, m te di 2019 konsa, se ou menm ki vini ak tout atis sa yo. An an 2020 an vini avèk Sweet Sweet Poussy te la wi an 2019 men kounya la 2020 an Sweet Poussy deraye nèt na sezi wè yon bagay konsa so se jèn fi sa la viv sendomeng ok m pa m pa vle anba kòmantè yo pou nou kòmanse vin di dam nan betiz anba kòmantè video m nan so si w anvi al joure Sweet Poussy ou prale sou cha sou Sweet Poussy fè chanèl li a avèk bon non l Mwen menm pou respè so mwen pap bay bon non li sou chanèl pam nan ok map bay sweet pousi se konsa li di pou nou relel men bon nonl wap jwenn bon nonl sou facebook depi w annik tape sweet pousi wap jwenn bon nonl sou facebook so video sa m fè li m te m pran lòt ti bout pati video sweet pousi yo poum mete sou chanèl la mwen vrèman pè m di m pap mete l alafen mwen pap mete yo paske m pa vle youtube banm pwoblèm avèk chanèl la paske ti bout video mwen pran yo se bagay ki purman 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 detay ok so m pa vle youtube banm pwoblèm ak chanèl la se sa fè m pa mete yo menm foto m pran kote li kenbe fo grimas nan menl lòt bagay nan menl mwen pè mete yo m jis mete ti foto sa yo ki trè senp lan pou youtube pa banm pwoblèm paske mwen vrèman pè e swit swit pousi moute ap fè chanèl youtube li tou hey li fèl sou bon nonl ok li fèl sou bon nonl ou wè nou tap pale fanm serat la mal enben swit pousi menm fè bagay la li pa fèl nan sinema el di lap kontinye fèl pou nou abitye a bagay sa swit pousi di se sak fè plis gason ayisyen al al ale nan. Ale nan moun ki striptiz ki amerikèn, ki lòt nasyon, paske Ayiti nou bouche bagay la twòp li menm, li vin fè live pou nou ka konn sa li rele. Antouka se la m pral kite nou avèk video a, wap kite yon kòmantè san joure Sweet Poussy silteplè ok, map nap rewè nan yon lòt video a bientôt.